laj granmoun sa ou stil pa ka fè yon ti makawoni o graten. Antoulèka ban m montre w kijan m fè l. W ap bouyi pasta w avèk yon ti magi, yon ti sèl, bwase l, kouvri l, kite l bouyi. Lè l fin bouyi, mete l on kote. Pran vyann moulen w, mete l nan yon chodyè, kite l fri, wè dlo sa, jete l. Ou ka chode vyann moulen an si w vle, mwen menm, se pase mizè sa, ok. Apre sa, m mete epis, mwen mete pwavon, pwawo, avèk poud magi m. Apre sa, mwen mete lèt evapore, mwen mete mayonèz, yon ti sòs pasta, mwen mete lavach ki ri ladan, apre sa, m mete tout cheese yo, mwen mete ten a pèsi, kite l fè on ti konsonmen, apre sa m vide l nan pasta a. Se pou yon zanmi mwen t ap fè l. So, m fè l byen vit, m pa vrèman, vrèman montre nou tout detay, but m konnen fèt lan pral vin la, anpil nan nou pral kòmanse fè manje, so plis videyo manje ap vini. Fè m konnen nan kòmantè a ki manje nou ta renmen wè, paske pral gen manje a goch a dwat sou chanèl lan. Pa bliye pataje videyo sa avèk on moun, epi tou lage yon kòmantè, bay videyo a on thumbs up.